Vwala medam mesye bonswa. Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès li ye, se zanmi pa nou, nèg bab la. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou, se toujou yon plezi pou m plake sou ekran telefòn ou. Se toujou yon plezi pou m fè yon ti bat bouch sou tout sa k ap fè aktyalite. Ebyen kòm nou tout te konnen ke Maestro Richie, Jean Hérard Richard, band leader, batè du groupe Klass, te anonse ke l ap kite HMI la nan mwa janvye a, ki se janvye 2023. Ebyen, rezon ki ta pral koz misye fè deklarasyon sa, se akoz yon akizasyon yo te pote sou li, yo ta fè konprann ke misye gen relasyon amourez avèk chantez ki nan gwoup Klass la k ap fè koral la. Ebyen, bagay la ta pral fè yon pakèt tole nan medya a. Bagay la sanble ta rive trè trè fò anndan fwaye maestro a. Ebyen, maestro a te jije gen yon seri de moun ki pa gen plas yo nan medya a. Misye te menm te mande yon petisyon pou yo siyen ke pou yo ekskli nèg sa yo nan medya a. Bon, m pa konn kiyès Maes panse l te ye pou l ta gen ase pouvwa pou l ta fè yon bagay konsa. Men kanmenm, emosyon fè l te di l. Misye te di, si moun sa yo toujou nan medya a, pa gen chanjman, li menm mwa janvye a l ap kite. Ebyen, mwen wè gen anpil moun ki toujou pran ti ekstrè sa y ap poste, y ap mande ki lè Maes ap kite, ki lè Maes ap kite. Ebyen mwen m fè yon ti bat bouch, m fè nou konnen ke Richie pa gen okenn HMI l ap kite. Richie te jis jwe entèlijan, li lage koze ke l ap kite HMI la, pou n te ka kite do l an repo nan koze ke l gen relasyon amourez avèk demwazèl la. So, misye te vle mete fokis la kounye a sou HMI la l pral kite a. E l pran nou la a vre. Aah! Li pran nou la a vre. Paske imedyatman misye fin fè deklarasyon sa a, nou pa prèske pale de relasyon an ankò. Kounye a n ap veye ki lè pou ane te chanje. Pou Richie kite HMI la. Ebyen ane a chanje, nou rete la menm fokis la. Ah, nou nan mwa janvye. Konbyen janvye ke Maes prale? Se la Maes pran nou. Se sa l te bezwen, retire fokis sou akizasyon relasyon amourez la. Li lage yon lòt bagay pou n met fokis la sou li. Ebyen se egzakteman sa Maes te fè. E l pran nou ladan l vre. Pou m fè nou konnen ke ki fè m pa t janm bay opinyon m sou dosye ke akizasyon yo te fè konprann ke misye gen relasyon avèk demwazèl la. Sa k fè sa pa t enterese m, se lè m te fè analiz avèk agiman ke yo bay ki ta fè kwè ke yo nan relasyon an. M pa t jije nesesè pou m ta antre nan yon koze konsa paske pa t gen ase, pa t gen ase de prèv pou te kapab oze di ke 2 moun sa yo gen yon relasyon. Paske m pral di nou, yon bèl lidè, yon, m te kapab di yon maestro djaz, se yon responsab. Kote ke nou konnen Richie se li k maestro, se li k mèt djaz. Si demwazèl la se sèl fi ki fè pati gwoup la, m panse ke maestro a gen pou devwa etan mèt djaz, band leader, se djòb li pou l pwoteje la sèl fi ki fè pati djaz sa. Pa bliye ou non djaz ki gen plizyè flannè ladan l. Pou evite dè eskandal, ou menm ki se band leader, ou sipoze kenbe jèn fi sa anba bwa w etan pitit ou. Mwen menm se konsa m wè l. So, lè m t ap swiv aktyalite a, rezon ki fè ke yo panse ke Maes gen relasyon amourez la, se paske yo te wè Maestro avèk jèn fi a men nan men, yo te ansanm, Maes t ap ouvè pòt. Bon, mwen m jis te twouve sa se yon bagay jentlemen ke Maestro a t ap fè, m pa t panse ke se paske yo nan relasyon. Paske, mwen menm se konsa m wè l, m pa di yo pa nan relasyon non. Mwen mwen jis fè nou konprann ke rezon ke yo te bay ki fè yo panse yo nan relasyon an, pou mwen menm mwen wè sa pa sa pa gen yon evidans, sa pa fò ase pou ta jije yon moun nan relasyon. Paske, mwen menm etan flannè, m konn mache men nan men avèk zanmi m. M konn ouvè pòt machin pou zanmi m. Se rezon sa ki koz m pa t twò pale de koze sa. Petèt si yon moun ki pi pwòch mesye dam yo, yo konn yon lòt bagay. Sa se yon lòt koze. Men si se pou nan men nan la men, ou di mwens paske maestro ouvè pòt pou demwazèl la, pou nou jije ke yo nan yon relasyon, m twouve sa li yon ti jan, m pa wè ki jan m te ka di sa. Men sa pa ase de prèv pou n di moun sa yo nan relasyon. Jan m te di l la, maestro se band leader, se mèt djaz, se maestro. Si gon sèl jèn fi ki fè pati djaz la, se wòl maestro a pou l pwoteje demwazèl la. Mwen menm se konsa ke m wè l. Se sa ke m pa t pale sou dosye sa. Ebyen, Maes, nou wè kou a, nou konnen ke, mwen menm m te deja konnen maestro a pa t ap kite vre. M te gentan konnen maestro a pa t ap kite. So, etan done ke nou nan mwa janvye, nou espere ke maestro a fè yon nòt sòti pou l fè yon ekskiz piblik, pou l fè nou konnen ke se te sou emosyon ke l te ye, ki fè l te lanse yon mesaj konsa. Kòm nou deja konnen, Maes pa gon pa l ap fè, e Maes pa t serye nan sa l te di a tou. Se fokis sa l te bezwen retire avèk koze ke l gen relasyon sa a avèk demwazèl la, ki t ap sekwe fwaye l tou. So Maes te chèche yon mwayen pou l te ka jwenn repo anba nou nan medya. Men Richie sa entèlijan mesye. Richie di lè pral fout kite etchèmay la. Ah, Richie sa funny mesye. Antouka Maes, ou gen kèk ane la, w ap voye flè, ou pa remèt anyen, m swete ke nan pwochen album sa k pral sòti a, nou swete ke ou pwouve ke ret on ti bagay toujou. N ap tann. Pa bliye abòne chanèl la zanmi m yo.